Coucou la famille, mwen espere ke nou tout anfòm. M kwè anpil nan nou menm konnen vizaj sa deja. Sof ke jodi an, m pa vin pale sou sa mwen abitye pale sou rezo sosyal yo. Donk, kòm nou konnen deja, mwen gen yon platfòm sou rezo, donk, ki pale de sa ki gen rapò avèk lanmou. Donk, se pa de sa ke m vin pale. Jodi an, m vin pale de yon videyo ki ap fè ke nou petèt gentan wè l deja, ki deranje nou, ke nou pa chwazi pale. Mwen menm tou, m te swete fè konsa, men m pa rive. M vin bay avi pa m, kisa ke m panse. Donk, degaje m un petit peu. Dènyèman, te gen yon live ki te fèt sou Facebook lan, kote nou te wè de gwo lam de moun, yon aktris ansanm avèk konseyè nou ki sou rezo sosyal yo, ki se Natacha, ki ap aprann, k ap aprann nou yon pakèt bagay, malgre mwen menm m pa fanatik ni Rutshelle, ni li menm. Men mwen renmen moun, donk, sitou nan sosyete ayisyèn nan, se yon bagay ke nou pa jwenn fasil. Donk, pou moun k ap fè yon bagay ki pa medyòk. Donk, lè w jwenn youn k ap fè yon bagay ki pozitif, ki ka ede jèn yo ouvri zye yo, pèmèt ke yo mache nan liy ki yon ti jan etwat lan. Donk, sa merite a felisite. Donk, kote te gen de gwo lam de moun, jan m di an, nan yon live, nan yon sèl ti tèt live lan. Donk, yonn ki se aktris Rutshelle, ki se senbòl sa ki rele motivasyon, sa k fè mwen di sa, ki aprann nou, ki fè w konnen ke yon echèk, yon pwoblèm pa sipoze yon motif ki pou fè w pa pousuiv rèv ou. Donk, ki aprann ou, ki fè w konprann ke ou ka petèt tonbe, men sèvi ansanm avèk menm sa kòm mach eskalye pou monte nan wout siksè w. Donk, se sa ke mwen konprann pa rapò avèk pakou l oubyen istwa l. Donk, nou gen ankò gwo lam de Natacha. Donk, dènyèman nou kab wè ke, ki fè moun ri anpil sou rezo sosyal yo, ki bay yon pakèt konsèy ansanm avèk jèn, donk sou rezo yo. Donk, mwen menm m pa fanatik jan m di an, men mwen souvan wè sa ke ou fè. Ke mwen renmen sa. E m ret kwè ke se sa nou bezwen nan sosyete nou an la. Se sa nou bezwen. Donk, sa ki te fè m plezi nan ti tèt live la, malgre m pa t vrèman gade l, se lè w wè kòmsi Natacha te kòmsi on moun, Rutshelle vin tankou on moun kòmsi ki pa konn sa l ap fè a, epi Natacha ap ede l. Fè l konprann k ap di, vire, vire kò w. Donk, repran mizik la ankò, repran chante ankò. Sa mwen te renmen sa. Nou pa jwenn sa fasil nan sosyete nou an, kote de fanm, donk sitou ki chak nan yon branch diferan, ki mete tèt yo ansanm, ki ap ba nou plezi oubyen k ap fè nou ri. Donk, tout sa, nan yon mizik, avèk yon mizik oubyen avèk sa ke y ap fè. M te renmen sa, sa te bèl. Kote gen yon lòt videyo ki vin ap sikile, ki se ansyèn animatris Patricia, donk, te fè l, pou l te fè konprann ke se yon bagay stipidite, kote te gen 8000 moun k ap swiv yon live de manfouben, jan n t ap di l lan. Donk mwen twouve ke madam ou vrèman frekant anpil, ou vrèman, vrèman pa respekte moun, se yon fason pou w fè konprann ke gen de moun, menm si yo pati, menm si yo ta vwayaje, menm si yo posede, men y ap toujou pòv nan lespri yo paske yo pa konn sa ki rele respè e ensi ke yo pa konn sa ki rele valè. Valè yon moun pa sere nan sa ke l posede, sa l ka achte pou l met sou li, ke se swa l te lajan Gucci, m pa konnen, li te gwo mak, bagay Coindeck oubyen pe enpòt sa l te ye a. Valè yon moun pa depann de sa. Jan mwen di nou an ke sosyete nou an vrèman ap soufri, sitou nan moman kote tout peyi ap gade si yo ka ouvè aktivite yo, nou menm n ap fèmen, paske se kounye a kowona ap ouvè kò l nan peyi an. Met sou pwoblèm ke nou genyen deja. Paske nou ka di antanke Ayisyen, sitou sa k ap viv lòt bò yo, se afè ti souf lan ke y ap jere. Men afè viv lan sa, nou pase trè, yo pase trè, nou pase trè sou li deja. Kit ou te Ayiti, kit ou pa Ayiti, se si e sèten ke lè w pa Ayiti, men e pa loray ki kale w, ou gen matant, ou gen tonton, kouzin ou dèyè a. Sa k ap pase yo pa ka pa fè w mal. E menm si ke w ta natiralize, lonbrit ou, gwo bout lonbrit ou an, li fout plante Ayiti. Donk, dezole. Li plante Ayiti, kidonk w ap still toujou rete Ayisyen. Paske se san Ayisyen ki nan venn ou. Donk, kisa mwen vle fè konprann pa la? Dènyèman, m t ap gade yon milyonè ki just di ke sa ki fè valè yon moun, sa ki ka fè yon moun rich, se lè sa w posede pa depann de lajan w. Sa w genyen yo se pa lajan, lajan pa ka achte yo, moun pa ka achte yo. E sa ke w genyen, ou ka mete l o sèvis pou lòt moun. Li ka itil lòt moun. Se sa ki fè valè yon moun. Se sa ki fè w rich. Se lè sa w ka pale de posede. Posesyon, se lè sa. Lè w gen bagay ke lajan pa ka achte, moun pa ka vini avèk pil lajan li achte l. Men sa w genyen, ou konn sa ki rele valè, ou respekte moun, ou konn sa ki rele valè. Donk ou fè prèv de edikasyon ke ou genyen. Ou renmen moun, ou konprann moun, ou konn sa k rele anvi viv, la joie de vivre, bonè. Se sa ki fè valè yon moun. Donk, m panse ke gen anpil nan nou menm nou bezwen al konn sa, nou bezwen al konprann sa. Sitou pou menm Natacha, men pa Natacha non, Patricia ansanm avèk tout Bens, nou bezwen al konnen sa. Si Nina te konnen ke li te rete, m pa de tou non kote w ye a, 32, 32 a 34 an, m pa konnen oubyen 36 an, li te gen sèlman pou li te viv, li t ap fè plis, li t ap jwi lavi an plis, li t ap jis pwofite. Tout nasyon kreye rezo sosyo, donk, itilize mòd teknoloji an, swa pou yo aprann, swa pou yo aprann moun sa yo konnen, pou yo pase strès yo. Nou menm nou pran nan lòt, nou pran pou n detwi lòt, nou pran pou n joure lòt, nou pran, donk, nan lòt sans. Ki pwoblèm nou alò? Ki sa k fè w pran pou rèn di mond kounye a, M. Patricia? Ou te vini sou rezo sosyal yo, mwen m te konn swiv ou. Lè sa w te gen yon enèji pozitif ou t ap degaje, aprann jèn yo ke moun ka prezante w a yon moun, donk sa vin mache antre nou. Paske se konsa w te fè nou konprann ke w te kontre ansanm avèk moun ki nan fò lan, donk, m pa konnen. Donk, lè sa m te konn swiv ou. Men yon fwa ke m wè w vin dechennen, donk se yon moun ki pa respekte moun, m pa swiv ou ankò. Donk, e nou menm les Boss Benz, nou ta sipoze al prezante ekskiz nou ansanm avèk, si, sinon, nou ta sipoze al prezante ekskiz nou pou sa nou fè, sinon se chen lakay nou oubyen chat lakay nou, m pa konnen bèt nou gen lakay nou sèlman k ta pou ap swiv nou. Paske nou pa respekte moun. Nan yon mond kote nou yonn pa alabri ditou. Dènyèman m ap gade nan jounal kote Ameriken di ke si ke yo pa ka konnen egzakteman kisa ki lage viris lan, an 2032, ap gen yon lòt viris. Sa vle di, lavi, nou pa alabri ditou, kèlkeswa kote ke n ye a. Donk gen twòp bagay nan mond lan pou moun preyokipe yo, jis pou ap etènize w, oubyen pou ap fokis sou detwi moun, detwi moun, di moun nan de bagay ki ka deranje l. Kisa k te genyen la, yon atis pa ka ale ansanm lakay yon moun, al danse, bay moun yon ti plezi. Tout moun t ap, 8000 moun yo, se pa Arena fèk yo te kanpe. E paske yo te wè gen yon bagay la, gen yon bagay espesyal, donk kote de fanm ap itilize tout foli yo, tout anvi yo, tout dezi yo nan yon ti tèt videyo pou fè kè moun kontan, pou pase strès moun. Gen anpil moun petèt ki te konsantre nan moman an la pandan yo t ap gade ti live la, yo defoule yo. Ou te ka fè parèy ou menm. Donk, pou ki rezon tout gagòt sa? Pou ki rezon tout grimas sa? Pou ki sa? Donk, se fason pou mwen di nou ke respekte moun. Respekte moun. Se te de gwo moun ki te nan live lan. Natacha k ap ba moun yon pakèt bèl konsèy. La bèl Rutshelle ankò ki se yon moun. Donk, jan mwen di an, ki se sin motivasyon ke yon moun. An ta sipoze akwoche ansanm avè l, pa de sa l ap fè, men de sa ke li fè w santi nan istwa li. Donk se tout sa m te genyen pou m te di nan videyo. E pa sa ke n ap atann sou rezo sosyal yo. Donk nou ka fè plis ke sa, chache lòt bagay pou nou fè. Sinon nou mèt desann ale Vilaj de Dye, voye moun Vilaj de Dye vin kote nan plas kote nou ye a. Paske nou pa konn kòman pou n pwofite. Pou n pwofite, pou n pwofite sa n ap viv lan, sa nou dwe viv lan. Nou pa konn kilè pou n ale viv vi an. Viv vi an nan yon fason pozitif. Nan yon fason ki pozitif, nan yon fason ke ki ka ede lòt jèn grandi, travay di nan sa ki ka fè yo konn sa ki rele valè. Respekte moun. Se pa paske ou ka woule yon bèl machin, ou posede, donk sa ba w yon rezon pou antre tout 50 ou nan yon moun pou pa respekte l pou di l nenpòt sa w vle. Pandan m ap pwofite di Natacha kontinye wout ou donk sa fè 2 bif oubyen 2 move moun ki monte sou wout ou avèk tout grif yo konsa donk sa pa yon rezon pou fè w dekouraje kontinye fè sa w ap fè donk nou konnen sa deja sosyete ayisyèn nou an nou ka atann plis bagay sa yo de yo ke felisite yon moun pou yon bagay ke l ap fè dayè nou plis abitye a sipòte moun ki ap fè bagay ki medyòk ke moun ki ka ede nou ansanm avèk sa ke l konnen, avèk sa l ka fè. Donk, m ap tou pwofite di nou ke kèlkeswa moun k ap fè yon bon bagay, ou jwenn yon difikilte nan wout ou, sa pa yon rezon pou w fatige. Nou sipoze abitye ansanm avèk sa, paske nou viv li, nou konnen l. chak jou n ap fè fas ansanm avè l. Donk se tout sa m te gen pou m di nou. E si moun sa yo, ni Boss Ben, se Patricia Latour, pa kanpe sou rezo sosyal yo pou mande ekskiz pou idyosi ke yo te fè an, jan mwen di an, e chat lakay oubyen chen lakay oubyen fanmi yo ki ta sipoze al swiv yo, paske moun sa yo pa respekte moun, yo pa merite pou moun t ap swiv sa y ap fè, keseswa l te videyo oubyen kèlkeswa sa ke l te ka ye a. Donk se sa m te bezwen retire sou lestomak mwen jan m di nou. Paske sa fè m mal, hein, sa fè m mal jan y ap di, èske w wè l an ti tèt konsa sou li, tèt li pa menm penyen menm koulè. Sa l te ye? Sa k fè w bon pou tout moun sa a? M panse, m konnen se sèl ti souf la ki enpòtan nan nou menm. Aprè sèl ti souf la, anyen. Se fason pou mwen di nou ke viv vi nou, jwi bonè nou, respekte moun, paske sa w posede pa sa k fè valè w. Donk se vre w ka al nan medsin, se vre ke w ka poule bèl machin, ou ka sesi, men si w pa respekte moun, ou pa anyen, anyen. Anyen ditou. Anyen. Donk, pe enpòt moun kote ka ye a, sa ki rele valè lan, li pa depann de sa ke w posede. Men li depann de moun ke w ye, moun ou ye a lenteryè. Pèsonalite w, jan w respekte moun, jan w renmen moun, jan w la pou moun, jan w ka pote lamen bay yon moun sou tout fòm ke l te ka ye a. Donk, m panse ke se tout sa ke mwen te ka di, donk pou m defoule mwen. Aprann de videyo sa a, menm jan lè w fin gade l, w ap pataje l jiskaske li ka rive kote pou li rive. Mwen renmen nou tout, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt pi bèl videyo.